gras Bondye fè moun sa yo. Mwen bezwen temwayaj sa a pou l ale byen lwen lòt kote, paske gen bagay k ap fèt, pa gen moun ki konnen yo, e tout moun dwe konnen yo pou glwa Bondye kapab devlope. Moun sa yo se yon seri de moun ki te malad. Mwen menm, travay mwen se priye ak maladi, se misyonè mwen ye. Mwen se misyonè entènasyonal. Mwen nan tout peyi a, Ayiti, m fè l an gwo, m fè l an detay. Enpi chak kote m rive, m jwenn maladi, m pran yo, enpi Bondye toujou voye maladi vin la a. Mwen priye pou yo, yo geri. Mwen pa fè oken anyen avèk yo, paske se priye m priye, lè yo pa kab geri, m jene avèk yo, enpi Bondye delivre yo. Se sa k fè m reyini yo la a pou temwayaj sa a kapab antre nan tout nasyon, pou yo ka konnen kisa ki mèvèy k ap fèt ann Ayiti, kòman sa k te konn fèt lontan yo, yo toujou ap fèt toujou. Elize te konn geri malad, Eli te konn geri malad, senti wòb Elize te konn geri malad, mouchwa nan pòch li te konn geri malad, enpi Bondye ap fè travay sa a avèk mwen. Mwen vle fè tout moun konnen kòman bagay yo ap pase la a kounye a ann Ayiti. Ki fè la a mwen pral pran yon moun, m pral prezante l la a pou wè kòman Bondye fè yon mirak. M ap pran w. Mirak sa a, men kòman l fèt. E pandan n ap priye, Lespri de Dye di gen yon moun k ap vin la a, depi l parèt, l ap geri, l ap vin tou gaye. Men, pandan m gade l nan je fiks, enpi l ap geri. Fanm sa a vini la, li gaye, jou l vini an l gaye, m pa sonje konbyen tan li te fè la. Ou pa peze l. Wè. M pa konn konbyen tan, konbyen minit li te fè lè l vini, l ap bat kò li, bay sa yo, yo mete l nan kòd, enpi m pa t la, m vini, yo fè manje pou li, l ap fè tenten li pa vle manje, enpi m pran manje a, m priye sou manje a, m chita anfas li, enpi m met manje a nan bouch li, enpi manmzèl geri. Manmzèl geri apre 2 jou. E se foul de fou, se kay oungan m soti. Etène kay oungan, enpi Bondye voye l vin la, enpi Bondye geri l. Ou menm w ap apiye sa m di. Di kijan bagay yo pase. Pandan m te kay oungan, men tout tan manman m pati, depi papa m pa la, manman m pa la, m toujou pi aji, maladi a toujou pi aji sou mwen. Maladi a vin fè m pi mal. Kounye a, pandan yo kite m andedan, epi, m pa konn si se vye movèzespri ki vin sou mwen oubyen si se Bondye ki desann pou mwen. Kounye a m di konsa, kote ongan, rele ongan an, rele Badigan pou mwen, rele ongan an, kòman yo rele l ankò a? N ap ba w non an. Ok, ok, ok. Nou rete la paske men sa k rive, nou p ap ba w detay paske gen anpil moun ki bezwen temwaye. Mwen pale w kòman m te vin la. Sa se sè Lisyen k ap pale avèk ou la a, e kòman m te vini, kòman m geri, temwayaj sa a li fin fèt pou la glwa de Dye. Ok? Bon, vini Claudette. Men moun sa ankò, se yon moun ki te gen yon movèzespri sou li. Movèzespri sa a, li te gaye nan lakou a, moun pa t ka sanble l, men se nan kòd nou te oblije mete dam sa. Dam sa a fè menm 2 mwa la a nan kòd ap rele pè. Jan w wè l la, la a, se la tout maladi yo gade, lè yo vini, enpi Bondye geri li. Ki fè Bondye geri l, kounye a l ap fè komès pou l bay pitit li manje. Ou mèt di de mo kòman bagay yo te pase, pa pran tan men. Mwen te malad anpil, pase m tout poto sa yo m te mare ladan yo nèt, mwen konn sanble moun. Lè m vini konbyen gason m konn ap goumen ansanm avèk moun, epi m te malad anpil, m pase kay bòkò, kounye a m pa t kapab geri, depi yo vin ansanm avèk mwen, gras Bondye, kounye a m geri, m al lakay mwen, m ap fè komès, m bay pitit mwen manje, mwen trè byen, e depi m ale m pa gen anyen ankò pou la glwa de Dye. Amèn! Sa byen sòti. Ok. Sa byen sòti. Lapè Bondye avè w. Men fanm sa a, s on fanm, tankou m ta di w, se demi yon bòn. Misye, manmzèl te gen yon fò. Manmzèl, tout fèt k ap fete, bagay sa yo, li ladan yo avè makout zaka li nan do li, bagay sa yo, konbyen mouchwa, l ap fè tenten, lwa nan tèt li, tout bagay sa yo. Men fanm sa a vin resevwa yon maladi movèzespri. Fanm nan vin malad grav, li pase lakay 10 bòkò. E m ta renmen pandan li tande m ap preche bagay sa yo, m ale m preche yon bòn nan, enpi menm lè m fin preche yon bòn nan, li santi l pa kapab rete kay yon bòn nan, enpi li vini l asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Li pa t janm ka manje, li pa t janm ka dòmi, men depi l asepte jou yo priye pou li, moun ki te priye pou li a, l ap vini la pou wè li, sa se sè Litnè, se pre kay sè Litnè li rete, vwazinay li, enpi yo rele sè Litnè avè frè Litnè, enpi priye pou li, menm jou swa sa a li dòmi, enpi lè fini li vin la a, pandan n vin la, o non de Jezi, l pral pale w sa Bondye fè pou li, paske se yon moun ki te gaye nèt ka ongan, li bwè tout bagay pou l pa ta bwè. Li menm menm te kouche avèk 4 tèt mò. Amèn. M ap tann ou wi. Bon, m se moun ki pase kay 10 bòkò, m pa t janm te kapab jwenn solisyon. Lè m vin wè m pa ka jwenn solisyon, koulye a m tounen kay yon bòkò, yon manbo ankò. M gen 4 tèt mò kenbe nan men m, 2 anba tèt mwen, chak yonn nan pla men m. Lè m vin wè sa, koulye a anvan m vin konvèti a, m konvèti manbo anvan, epi m al kay pitit mwen. Lè m ap rele, madi ki te konnen se te ti sè k t ap rele avèk tranche. Lè m ap rele, epi l mande, li rele ti sè. M di, vin non, vin jwenn mwen non, vin konvèti m. Pa bezwen rele ti sè vin konvèti m. Lè l vini vrèman nan aswè, li vini l konvèti m. Depi m konvèti a, m pa gen anyen ankò. M pa t ka manje, m pa t ka bwè, m pa t ka dòmi, menm jou swa. M dòmi, se 2 zè edmi m fè san dòmi. M dòmi, m vini la, m vin jwenn, m vin kay mè a la, lè m vini m pa t wè, kay sè Lisyen, m vini m pa t wè sè Lisyen. Lè m vini m wè pitit li a, li di m l al nan misyon. M tounen vin la, lè m vini m wè sè Lisyen. Sè Lisyen vini, li di m ma retounen nan Desidemen. Vini m vini la, m geri pou letan, pou letènite. Gras Bondye avèk nou. Amèn. Gon bagay li pa di, li t al lakay yon ongan. Ongan sa a, li pa trete moun a lòt jan, se avèk dan li te trete l. Li mòde tout vant li. Wè, li mòde tout vant li. Wè, sa yo se dan ongan. Li mete m nan, li mete m nan yon kafou, li fè, li fouye tou mete m nan kafou a. Li antere m, li antoure m avèk bouji. Epi l ap rele m, li rele m pandan 7 fwa, m reponn li. Epi yo leve mwen. Leve yo leve m koulye a, yo chennen m, de moun kenbe m, chak moun kenbe m isit, chak moun kenbe m, kenbe m, epi m ap rele anmwe avèk dan. Amèn. Bezwen, ou menm. Al wout pou l pase. Sa se yon moun mwen t al chache, Letènèl di mwen pandan m la, Lesenyè di mwen pou m ale, pou m ale yon kote pou m al kanpe anfas kay Masèl. Enpi, li gen yon jèn gason ki rele Wobè, li fèmen anndan yon kay pou m rele li, di pou l asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Si l asepte, se pou m pran l vin lakay mwen. Bondye reponn, l ap geri li. Vrèman, m ale, m pa t konnen Wobè a, m ale m kanpe kote Bondye te voye m nan, enpi m rele Wobè, enpi Wobè te fèmen lakay yon oungan. M rele Wobè, Wobè sòti, manman n al chèche l mennen l vini, m priye pou li, l geri. Men Wobè, Wobè se yon moun yo te antere l nan simityè, e yo fouye tou li, epi antere li, yo kouvri li avèk yon kalbas, epi lèfini, fon flanman mòde l anba tè a pou yo retire zonbi sou li. Men o non de Jezi, li vin la a, m pa fè anyen pou li, epi Bondye geri l. Wobè ap di rès bagay yo. Paske sa se a di a se reyalite. Paske m pase kay 3 bòkò, kote ke m pase nan nò, Sen Michèl, yon kote ki byen lwen, m pa t wè solisyon. E poutan solisyon an la avèk mwen, m pa konnen. Paske m t ap viv nan fènwa, m t ap viv nan tenèb. M pa konn anyen. Kounye a la, pandan ke m kay bòkò Sen Michèl, kounye a la, kote m ye a, bòkò a mouri. Kounye a, vini m vini lakay mwen ankò, m te konvèti, m pa konvèti. Mwen, m ap swiv toujou. Kounye a la, kote ke, pandan ke m kay bòkò bò isi, kote ke Bondye pale avèk sèvant li a, sèvant la al chèche mwen kay bòkò a, kounye a la menm nan, depi ke sèvant la pran m nan, m pa menm fè yon mwa menm, Bondye geri mwen, kote ke m pa t ka manje, m pa t ka dòmi, gras a Bondye, kounye a tout bagay kounye a ou konprann, négatif, gras a Bondye. Béni soit l'Éternel, fò di. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Se Bondye ki Bondye. Se Bondye ki Bondye. Amen. Sa se yon nonm ki malad, ki te fin egare. Fin egare nèt nèt, li prèske pèdi bon sans li. Men pandan Bondye touche kè li, li rele nou, nou priye pou li. Enpi l ap pèsevere nan lapriyè tout tan li vin la a. Enpi Bondye fè gras li. Kounye a l ap kapab kanpe pou l ap temwaye grandè Bondye, kòman Bondye geri. Bon, mwen rele Jean Elie Joseph. M te malad anpil. Lè m vin malad, malad la vin moute m nan tèt. M fè tèt fè mal la boulvèse mwen. M mache m al kay menm 7 bòkò. Lè m vin pa ka reziste, yo di pou m mete chemizèt wouj bay, m santi m vin pa ka reziste, m rele madan Lisyen vin konvèti mwen. Anben depi mwen konvèti, m ap mache legliz, yo priye avèk mwen, bon m santi m geri. Amen. Béni soit l'Éternel. Ede l di sa non. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Nan bouk la, l te desann deyò. Men jèn fi sa te gon bagay ki t ap twonse anba vant li, l ap rele woule atè bagay sa yo. Enpi lè fini, l ale ka bòkò, li etènye ka bòkò, li pa jwenn okenn solisyon. Enpi l parèt la, lè l parèt, nou priye pou li menm jou swa, enpi l geri pou letan e pou letènite. Se pa konsa sa te pase? Wi, mèt. Enben, di sa non. Mwen, m te kay bòkò, mwen menm, m pase kay de bòkò. Kounye a, lè m pase kay bòkò yo, mwen malad grav. Lè m malad grav, kounye a, lè m kay bòkò a, m wè bòkò a pa vle mete m deyò. Kounye a, m kay bòkò a, m kriye, m santi m pa ka sipòte ankò. M woule, m ap woule atè, m ap bay gwo rèl. M pa ka sipòte ankò. Mwen mande bòkò a pou l mennen m vini. Lè l vini, m pa ka mache. Pote l pote mwen, li mennen m kay papa m nan bouk la la. Nan kay papa m nan, papa m di konsa l ap mennen m kay yon lòt bòkò toujou, yon zanmi. Mwen di non, m pa prale. Kounye a, mwen rele grann mwen, mwen di grann mwen konsa pou l mennen m kay sè Lisen. Kounye a, li obeyi avè m vre, li pran mwen, li mennen m la. Yon sèl jou swa, m vin la, m ap woule atè, gwoup la vini, yo fè yon bon priyè pou mwen. Depi lè a, m pa santi anyen ankò. A Bondye. Ok. Beni pou letènite. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Lè n ap di beni swa Letènèl nan mirak sa yo fèt, fò nou ba l fòs. Amen. Tande, se yon bagay, se pa bagay raz non. Pral tande kote lè madanm sa ap temwaye pou wè kòman l ap fè grandizè Bondye geri. Amen. Dam sa li menm, kite m dèyè. Ok, dam sa li menm se yon moun ki te konvèti deja. Enpi li chite. Se sa k fè yon moun ki nan levanjil la pa pran chans pou asepte Jezi enpi pou ap mache pye gaye ni pou chite. Dam sa li menm se pandan m al nan misyon enpi m rankontre avè l, li gen pwosede movèzespri, li gen soulajman men l poko fin delivre. Ki fè m vle di ou, kontinye priye, dam sa a li menm li poko fin delivre, men mwen kwè Bondye ba l garanti ke l ap geri pou la glwa de Dye. Sa w ap di, se pa konsa sa te ye? Mwen menm, m te malad anpil. Pale fò, rele fò. M te malad anpil, tèlman m t ap soufri a, men m te vin chite nan levanjil la. M wè levanjil la pa t bon pou mwen, m te benyen nan labou, m t al nan labou, m t ap benyen nan anpil labou, men Bondye t ap pran m nan labou a. Men m te vin malad, lè m vin malad la, malad la li pran m pou m toufe m. La m ap toufe, m pa t ka manje menm. Depi sè Lisyen al andeyò, li vini pran mwen. Depi m vin menm kote ansanm avè l la, m pa t ka manje. Depi menm lè a m kòmanse manje. Men depi lòt jou maladi a te vle atake mwen, nou va ede m priye. Pou m konnen l ap soti. M konnen l gentan soti tou pa sou mwen. Amen. Bon, dam sa a li menm, se yon mirak ki te fèt dèyè m. Kole ansanm avèk Vyola, yo pa la a. Lè m pati, yo toujou pran maladi. Lè y al nan misyon, yo jwenn malad la, yo pran l. Enpi moun yo tou, lè yo gen pwoblèm, yo toujou vin la a. Dam sa a, se pandan m pa la, li te vin avèk mari l la a, avèk mari li. Mari a li menm, li pa t vle konfese. Enpi li mouri, paske Letènèl di li p ap geri yon moun san konfesyon. Apre konfesyon, se lè a pou Bondye fè w favè, enpi li menm li te asepte, li konfese, enpi Bondye ba l lavi. Ou wè manmzèl gra la, jan eta li a, li prèske pi gwo pase mwen. Se li menm ki pral di w kijan sa te ye, paske mwen pa t la mwen menm. Ede m di gen Bondye! Gen Bondye! Gen Bondye! Gen Bondye! Gen Bondye! Gen Bondye! M di Bondye mèsi pase mwen menm m pa t gen swa si m t ap la jodi a. Ane 91, m te nan yon konba ki te di pou mwen. Lit la te tèlman tankou se yon evènman ki te lakay mwen. Kote mesye a ki te avèk mwen an, doktè te fè konnen se sida l te genyen. E mwen menm tout lè m t ap priye Bondye, m t ap di Bondye, pase mwen menm se yon moun, m te fidèl ansanm avèk li, se li menm ki pa t fidèl ansanm avèk mwen. Kote lè doktè te fin di sa, bon m pa t bay sa valè, pase m te toujou di doktè toujou gen pawòl yo y ap bay, men mwen m pa janm kwè nan sa doktè di. Pandan m t ap priye Bondye, m te la, m t ap priye, chak jou m la m ap priye sou jenou m. Lè fini Letènèl di konsa, e li pa chanje, se menm Bondye ki te la lontan, se li menm ki toujou la. E pa mirak la l pa ka fè, men se jou l pa jwenn nan mesye a ki fè l pa fè mirak la. Lè fini kounye a, lè mwen menm m vini m di konsa m ta renmen konnen ki maladi mesye a te genyen vre ki koz ki fè l ap mouri. Li di ebyen se sida l te fè, pase li t ap fè mirak la kòmsi pa pou jan li wè. M priye l, m koube m devan l, men mesye a pa t vle. Kote m di Bondye mèsi, mwen menm, pase se yon moun, lè m vini, mesye a vin mouri. Kounye a, mwen menm lè m parèt, San m te chèch, m pa t gen kras san nan mwen menm. Epi kounye a lè m ap priye Bondye, m ap priye Bondye, lè m dòmi, e tout m fè sa m dòmi, gon moun ki parèt, li di, Yanick, gen doktè wi, al achte grenn. M di, Seyè, ou pase montre m tout medikaman w gen lakay ou. M di m p ap achte pyès grenn. Si m ta gen grenn nan pou m ta achte, m gen 4 timoun yo menm m t ap achte grenn nan ba yo manje, ba yo manje, m pa t ap achte grenn pou m ta bwè. Ebyen, pa gras le sang de Jésus ki te koule sou le bwa di Kalvè, li fè m gras kounye a jodi a m kapab ap kanpe. Paske mwen menm chak lè m rete m ap gade mwen menm, m santi m reviv. Paske m se yon fi ki te tèlman nwè, ki te tèlman lèd, ki te tèlman degraba. Si w te wè mwen, se zye m pou te fèmen. Men kounye a, pa gras le sang de Jésus, gras a Dieu merci, mwen trè byen avèk tout pitit mwen. Bondye beni. Amen! Sa se gwo koze. Lage. Bon, moun sa li menm, se yon jèn fi, se manm legliz li te ye. Bondye te fè yon gwo mirak pou li. Li te tou piti, li pa t ko gen laj pou l te gen règ li, epi san t ap vide sou li. Bondye geri l. E Bondye geri l nèt, epi l ale, li chite, l ale nan lemonn, l al jwenn fanmi li, l al nan lemonn. Enben, jèn fi sa a vin malad la. Kote w wè l ye la a, se yè aprèmidi, se nan kòd nou te mete li. Depi w wè l kòmanse devlope la, l kòmanse gaye, pran se nan kòd pou nou mete l. Sa se manman l. Se yon sèl pitit la manman an genyen. Ki fè, ou menm k ap wè kasèt sa a, w a toujou priye pou manman sa a, avèk jèn fi sa a, ki nan men li, ki posede, paske Bondye kite movèzespri antre sou li, se dega l ap fè. Se sa m te vle di avèk ou a, priye pou jèn fi a. Ou vle di yon bagay? Frè e sè, lapè Bondye avèk nou. Yon sèl pitit Bondye te ban m gade pou li, men depi pitit sa a piti, dyab la soti pou l manje m avèk tout pitit la. Tout kay bòkò m te pase, m pa t kapab jwenn gerizon avèk pitit sa a. Bòkò lave m, m pa gen anyen ankò. O dènye moman, lè pitit la rive lè pou l mouri, ane 91, pitit la di manman, si w pa mete m yon kote pou m rete nan lapriyè, m ap mouri paske bòkò pa ka fè anyen pou mwen ankò. Lè m te vin rele manman m te di pitit la mande konvèsyon. Manman m te di ke pitit la pa ka konvèti avèk movèzespri sou li. Li te mennen m ka yon manbo. Menm manje pitit la te manje, manbo a te bay koulè manje pitit la te manje. Lè m te retounen avèk pitit sa a lakay mwen, pitit la te di, Manman, ou pa bezwen fè anyen pou mwen, se konvèti m. Lè m vin konvèti ansanm avèk pitit la, se atò pitit la malad. Pitit la te vin geri nèt nan levanjil. Nou menm kretyen k ap sèvi Bondye, pa sèvi Bondye yon pye anndan, yon pye deyò. Pitit la te vin abandone mwen, l al viv deyò a nan mond la, epi maladi a tounen rechite l ankò. Sa fè dezyèm fwa m retounen la ansanm avèk li. M konnen gras Bondye ap geri li e l ap kanpe sou de pye l pou temwaye grandè Bondye. Ke gras Bondye avèk li. Amèn. M sot pale w de Wobè, mwen t al chache ka oungan. Leseyè sèvi avèk mwen tout jan. Dam sa a li menm, mwen te rete konsa, Letènèl di m pou m monte sou kanal la pou m al preche. Epi pou m al preche anfas kay yon bòkò. M ale m preche, epi m lonje men m priye. Dam nan lakay bòkò a nan tretman, epi li jwenn revelasyon ke m al chache l. Epi dam nan vin asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, epi li la jiska mentnan, li poko fin delivre nèt, men se pa konsa l te ye, l ap pale avè m. Mwen menm, mwen se yon moun, mwen fè le tou peyi a nèt nan afè oungan avèk yon maladi k ap kouri nan tout kò m. Lè l kouri, l kouri nan tèt mwen, l kouri nan zye m, li kouri nan tout pati kò m nèt, ou konnen moun genyen, l pase nan tout kò m nèt. Mwen bòkò tout nan lyann travay pou mwen la kote m kanpe a la, m pa jwenn solisyon. Tout yon kote y ap rele nan piton, m pa jwenn solisyon. Tout bòkò te pi gwo oungan yo, tout pase sou mwen nèt. Tande gen pwen nan oungan, se pa vre. Tout pase sou mwen nèt, koupe po m a kout jilèt, kout egwi, 17 egwi foure nan po m. Yes, anyen pa pati. Lè m vin resi vin wè sa, malad la toujou avè m, gon moun ki di gon oungan k tou pre a la ki bon anpil. M di enben mennen m. Lè m rive, li mande m 1700 dola. Men m sitèlman santi maladi a aji avè m, m pa sonje pou m fè pra avè l. Se moun ki mennen m nan ki ba l 1500 dola, men m ap bay 500 dola davans. M dakò pou l travay pou mwen. M rale yon mwa 14 jou, m pa janm jwenn solisyon. Kounye a apèn mwen dòmi, m gade m wè mè Lisyen parèt, m wè sè Lisyen parèt, li rale yon ti chèz, rale l rale ti chèz la nan papòt kay bòkò a kote m kouche a. Li di, Mariloud! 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 Bondye renmen w e w twonpe Bondye. Epi m leve kanpe nan dòmi an, m pantan. Lè m pantan epi m ap vin jwenn li pou m pale avè l, li vire l ale, li pa pale avèk mwen. Lè m leve maten, m di ougan sa a, m di, bon, jounen jodi a, m pral jwenn madan Lisyen, m ap konvèti. Li di, pa ale pou konvèti, w ap mouri wi, se movèzespri a k fè w wè madan Lisyen. M di, bon, menm si m te wè l, m ap konvèti. Li di, madan Lisyen se manbo. Lè w rive w wè l, lè w wè l ap pale sante moun yo geri a, se remèd li ba yo. M di, bon, si m rive ka yon sè levanjil, li ban m remèd, li ban m priyè, m ap geri pi vit. Sa k fè m ap geri pi vit? Remèd la, l ap priye sou li anvan l ban m bwè. Men pou jan ke l te pran manm mwen, m pa t fin kwè vre si m ta vini, si m ta pale, m pa t ap ka pale jan m ye la a non, paske m pa t janm te ka pale. Bouke a te sitèlman aji pou mwen, m pa t ka pale. Bon, m reziye m pran m al lakay li, gon ti ougan tèt maton ankò k tounen parèt. Li di mwen, men m ka fè pou ou. M di w ka fè pou mwen? Li di m wi. M gon sèl lenn lakay mwen, m ta achte l pou 50 dola, m ba yon moun li pou 24 dola. Li di m l ap fè yon ti travay pou mwen. M achte ti materyo pou mwen pou l fè travay la pou mwen. Lè l rive, l fè premye travay la, li wè se pou yon so m met atè ba li, li met kò l deyò, li lage m pou kont mwen. Lè m wè l lage m pou kont mwen, m di bon, genlè m pa gen anyen ankò nan lavi m. Kounye a, m kouri vin isit la. Bon, m te wont pou m vini paske afè levanjil la, se yon bagay m te pran pa, se nan ougan m te pran pa. Kounye a, m di yon sè, mennen m al kot sè Lisyen non pou m wè kisa l ap di avè m. Pase m santi m bouke kounye a, m pa gen kòb ankò, e m santi maladi a vini pou l manje m. Kounye a, sè a tou pran bra mwen, li mennen m bay sè Lisyen isit la yon jou samdi swa. Lè m vini, n rele sè Lisyen sou kote a, sè Lisyen di m, vin met ajenou non. Èske w asèpte pou tout tan? M di wi, pou tout tan m asèpte. M di sa m jwenn nan m ap pran. M jwenn lavi m ap pran. M jwenn lanmò m ap pran. Paske se Bondye k bay lavi, Bondye k bay lanmò, m pa t ko rekonèt sa. Men kounye a m vin wè pa gen anyen deyò a. Kounye a m met ajenou vrèman l priye avè m. Nan demen maten pou l t al priye avèk mwen lakay, li pa gen tan pou l ale, te gen twòp malad la, li voye moun ale. Mwen menm sitèlman wè maladi a aji avè m, m voye nouvèl ba li, di si m a vin jwenn li. Li di m mèt vini, ki fè kounye a m vin la a. Men frèzesè m yo, m pa pi mal ke sa. Ou konnen lè malad la nan ou menm, li p ap fin yon sèl kou. Lè pa lè w santi se kou sa. Men mwen m pa t gen espwa ke si m ta wè 98 sa a jodi a, gras Bondye avè nou. Moun sa li menm se isit la l te geri tou, l ap esplike w kòman l te geri. Gras Bondye avè nou. Amèn. Bon, m beni non Bondye paske pou sa Bondye fè pou mwen, pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Dèske lè m te apre konvèsyon m, m te rankontre avèk yon maladi. Pandan m te kontre avèk sè Sè Jo. Avèk sè Jo, kounye a la, li t al lòt bò, li t al priye ansanm avè mwen, li te la epi sè Lisyen te priye ansanm avè mwen. Epi se la mwen te kouche chak jou mwen vin la, chak jou mwen vin la. Apre sa, m te ale nan misyon an tant Kotmo. Se retounen m te retounen ankò, mwen te jwenn delivrans. Gras Bondye avè nou. Amèn. Yes, m ap la. Sa, s on moun ki te vin la avèk yon maltèt. Movèzespri a se nan tèt li li te kenbe l. Li t al lopital, li pa jwenn okenn solisyon. Men, Bondye fè l vin la, o non de Jezi, nou priye pou li, li geri, se li k ap esplike w kòman sa te ye. Wi. M t ale, m t al Dechapèl, m fè doktè depi isit, yo voye m Dechapèl, toupatou. Egal kounye a m vini, m pa kapab jwenn solisyon. Tèt fè mal, m santi tèt la ouvè de bò. M pa ka jwenn solisyon avèk tèt la. Epi lè m vini, lè yo ban m grenn Dechapèl, lè m vini m bwè grenn nan, egal tèt la vin fè m pli mal pase jan n te ye a. E gon pitit gason m ki di konsa, manman, al kay sè Lisyen non, ou kapab vini, menm si se pa sè Lisyen k ap geri w, men chak moun ki vini nan non Jezi, m wè yo geri. Vin la kay sè Lisyen, m vin kay sè Lisyen vrèman vre, m vini, depi pou sware a m antre la, m ta kapab di w tankou se nan yon paradi m antre. Egal pi tèt la jwenn mwayen tèt la on ti jan banm on favè men an aprè l toujou aji paske w konnen l pa kapab fin on sèl kou tout tan l toujou aji toujou aji men gras Bondye kounya m toujou li toujou banm on ti sekous men li gras Bondye li fini m pa santi l ankò paske m santi l nòmal m byen egal gras a Dye m ap mache li pa twò fè m mal ankò m di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen tout tan egal gras Bondye avè w. Amen. Sa se madan ak yo fèt. Men jèn fi sa, kounye a se jèn fi l ye, men lè mirak sa te fèt la, se te yon timoun li te ye. Li malad, li toujou malad, li konpoze bagay sa yo, ap fè dega, bagay konsa. Epi yon jou, manman n pa la, papa l pa la, pèsòn pa la, epi malad la pran l dèyè manman n ak papa li, epi li kouri, yo konnen se solèy kouche l ye, li kouri, lè yo vini yo pa wè li, y ap chèche l nan tout bouk la, epi ki kote Bondye mennen li, se isit la Bondye mennen li. Lè Bondye mennen li la a, epi lè fini m pran li, m priye avèk li, lè manman l vini, manman l jwenn li, epi manmzèl li la o non de Jezi, li konn gaye konbyen gason pa kapab kenbe l. Men o non de Jezi, Bondye geri li, kounye a se manmzèl k ap dirije sèvis nan tanp la. Lapè Bondye avèk nou. Ede m di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Ala ou gran Senyè. Ala ou mèveye Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Beni swa Letènèl. Kretyen, si m pa ta di beni swa Letènèl, konnen m ta yon engra. Pou kote ke mwen t ap tribile avèk Maranatha, dezyèm pitit mwen. Depi an 94, li gen yon maladi ki te sezi li, yon maladi ke m pa t kapab konprann pandan m te andedan levanjil la. Men Bondye, men gras randi a Dye, Bondye te la. Se poutèt sa gen yon chan ki toujou sou kè m, ki di lè m nan pwoblèm yo, mwen chante pou Kris, lè m nan doulè yo, mwen rele Jezi, li pa janm kite m. Si m pa t gen Jezi, m pa konn kòman m ta ye. Epi se konsa pitit la, li te vin ban m figi ke l ap pran kouri, l ap pati. Yon bon jou samdi, li pati. M rete jis anba byen lwen, jis anba bouk. Yo vin jwenn li la bò lekòl Kawa a. On moun pa m ki pran li ki mennen l ban mwen gwo jou samdi. Bon, se konsa m la, m la, lè m wè li vin ap pati a, sa vin ban m plis pwoblèm. Menm lè m pral nan mache, m al avè l, kote m fè m fè avè l, m vin pa an pè. M toujou konprann li ka pati. On bon lè konsa, on jou jedi, mwen kite l nan kay la, m vin nan sèvis Sentsèn. Pandan m parèt, timoun yo ap di manman, men nou chèche Maranata, nou pa wè li. Epi m di, bon, kote l fè? Epi se konsa m gaye nan bouk la, m ap chèche li. Men nan fènwa! Epi m di, bon, lè m pase kay sè m yo, m pa jwenn li. Gwo sè m menm ki te gentan twouve l jis nan mache Dipi, sot jis anba bouk, ap chèche l. Lè m retounen, m wè m pa wè espwa, m pa konn kot pitit la fè. Lè m di Jezi, bon, m ap retounen. M pa konn ki kè m ap genyen pou m al rale pòt mwen, pou m fèmen l, pou m kite pitit mwen nan lari a, nan sere a. Men Jezi, lè m rive, m pral fè yon kri nan lakou a. Men kote levanjil w ap preche a, Seyè? Epi se konsa m t ap di. Pandan m rive nan kafou simityè la, mwen rankontre ansanm avèk yon moun ki vin di m, men frè Franck ki al di l ke se isit la Maranata ye. Men, nan moman fènwa sa a, pitit sa te gen dwa monte machin, li te twouve l jis Kafoupèy, jis Pon Sonde, li te gen dwa lage tèt li nan dlo. Ebyen, lè m vin konnen se kay sè Lisyèn ye, malgre pitit la pa t ko geri, men m te santi kè m te fre, paske m te gen yon espwa. Epi menm moman sa, papa l pa t la, m monte nan yon seren lapli, m vini pou m pran l. Sè Lisyèn di m non, sè Liknè, ou p ap pran pitit la, kite l fè 2 jou, paske movèzespri a p ap mennen l la a kote moun ap priye Bondye a. Si w wè l vin la a, se Bondye k mete l la pou Bondye fè travay li, kite l. M retounen, m al chèche e fè m vin dòmi avèk li. Ebyen, se konsa pitit sa a te rete la, li te pase anba kòd, movèzespri a monte l, Lesentespri fè movèzespri a pa ale kote l soti, pale kisa k voye l. Ebyen, kretyen, kote pèsekisyon sa a ye a? Si m pa t gen Jezi nan lavi m, sèkèy t ap soti nan lakou lakay mwen. Sèkèy t ap soti deja. Movèzespri a di se pou papa l yo te voye maladi a, men li pa jwenn fòs nan papa l, li antre nan pitit la. Ebyen, Bondye geri pitit la, li rete la. Se pa sèl Lisyen k geri l men pa lapriyè. Isit la se yon sanctuaire de prière li ye. Li resevwa priyè konbyen fwa pa joune. Se sa k fè pitit la geri nan non Jezi. Ebyen mwen pa gen bouch pi gwo mirak Bondye fè pou mwen ankò. Pandan m tou malad la, l al nan egzamen sètifika, tout lòt moun ki gen bon sans yo nan yo menm, tout lòt gran ki pi gran pase l li te pi piti, li reyisi. Lòt. Panse si m ta la jodi a. Chak tan papa m t ap pale, m te toujou panse, m di a m p ap jwenn 96. M toujou panse m t ap mouri. Men Bondye, m konnen l te gen yon plan pou mwen. Te malad anpil. Se nan chanm sa l geri. Lè movèzespri a pran l, li konn goumen avè m sou kabann. Paske lè m ap priye pou li, m toujou pase l dèyè pou m ka priye pou li. Men se li menm ki pral di w kòman sa te ye, sa k pase kounye a, kòman n santi. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Ede m di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Viv Jezi. Viv le Sentespri de Dye. Kretyen lapè Bondye ak nou ankò. Mwen menm m son moun mwen te konvèti, mwen konvèti 77. M vin gen pwoblèm an 78, mwen vin gen pwoblèm. Mwen vin santi m pa byen, malad. Ou konnen, mwen se yon moun ki sòti nan, m se yon moun ki sòti nan Lafrik. M sòti nan ras Lafrik la, nan Lafrik la menm. Paran m fè m nan Lafrik la. Sa fè Lafrik la penetre nan mwen menm. M grandi ladan l, m fèt ladan l, li penetre nan mwen menm. Sa fè lè m vin konvèti, m vin wè pa gen anyen k serye, m vin konvèti. Pandan m konvèti an 97, 77, 78, mwen batize. Depi m batize, Satan antre sou mwen. Satan ledyab antre sou mwen. Li ban m yon sèl manjezon. M gen yon bò m ki te prèske paralize. Mwen pati, m al Dechapèl, m fè konbyen tan etène Dechapèl, m pa ka jwenn rezilta. Yo ban m 18 sewòm Dechapèl. Se lè sa m malad pi rèd. M ap soufri tout nwit, tout jounen. M gon bò m sa menm, bò dwat sa, se moun ki pou soufri m, moun ki pou leve m. M pa ka fè anyen, tout sa, menm bale m pa t ka bale. Sitèlman m se yon moun ki te fin paralize. Epi m ap rele nwit e jou. On jou, sè Lisye parèt, Sè Lisye jwenn mwen kay sè Odilia, epi jou sa menm m te sou dènye ekstremite. Paske jou sa m pa t konn moun, m pa wè lè, m pa konn moun anyen, m pa konn anyen. Epi lè sè Lisye pran m, sè Lisye vin avèk mwen isit la, m pa konn anyen. M pa konn moun menm. Lè m vin sè Lisye ap priye, sè Lisye priye, sè Lisye fè yon jounen l ap priye. Lè sè Lisye ap priye, men mwen menm mwen sale mwen prale. Mwen prale, m santi lavi m ap fini, m pa isit. Epi pandan sè Lisye ap priye, men chak kou l ap priye, li fè yon rele m, li di.